Sèvant Bondye pa vle di ou pa imen pou sa. Sèvant Bondye pa vle di otomatikman ou denye tout kritè ki relye avèk imanite yon moun. Sèvant Bondye pa vle di ke ou pa gen san k ap koule nan venn ou. Sèvant Bondye pa vle di ke si w renmen yon moun, yo fòse w marye ansanm avèk yon lòt, ou p ap tante pou w pa fè adiltè ni fònikasyon. Sèvant Bondye pa vle di sa. Nou, antanke kominote relijyez, nou pran yon pakèt tan ap pale de adiltè, fònikasyon. Nou pa vrèman baze sou yon edikasyon ki pou pwouve ke pandan w renmen Bondye a, ou ka fè erè. David te renmen Bondye, men sa pa t anpeche li te touye yon nèg pou l pran madanm nèg lan. Men Bondye te still padone l. Renmen Bondye pa vle di ke ou dwe sen. E toutotan nan kominote nou an nou pa dakò sa, toutotan nou pa reyalize ke chak moun, chak grenn moun gon apèl diferan, gon konpòteman diferan nan Bondye, gon leson diferan Bondye ap fè avè l, nou ap toujou gen rezilta Roselande lan. Nou gen dwa pa genyen l nan sans osi masiv ke l fèt kounye a la, men n ap toujou genyen l. Se pa tout tan nou ap tande pastè fè this, pastè fè that, yo kenbe pastè ansanm ak fidèl, pastè ap fè kadejak, se tout tan. Paske lè moun nan gon pozisyon nan sèvis Bondye, nou otomatikman klase l out sen. Pandansetan Bib la di, mefye nou. Bib la di malheur à l'homme qui se confie à l'homme. Bib la menm arive al pi lwen pou l di w le secours de l'homme n'est que vanité. So kisa nou vle pou Bib la di nou ankò? Pa gen moun ki sen, li di l byen senp e klè. M te twouve, kòman di, anpil nan nou te konn ap vin pou mwen menm lè m te konn ap poste bagay evanjelik, paske nou toujou ap di moun tankou m Bondye pa ka itilize m, paske m ap vann yon imaj ki diferan ak sa Bondye dwe sipoze sèvi avè l la. M pa abiye tankou kretyèn, m pa penyen tankou kretyèn, m pa pale tankou kretyèn, makiyaj mwen pa fèt tankou kretyèn. Epi nou pa reyalize gon pakèt moun nan Bib lan, se paske yo pa t kretyèn ki fè Bondye itilize yo. Pa gon moun nan Bib la ki gon pase, ki gon egzanp sen. E menm lè yo nan Bondye, yo toujou fè de choz ki pa fè Bondye plezi. Men se la Bondye di, kèlkeswa le péché, la grâce. So mwen sur ke Roselande pap fini jan nou panse l la. Se konnya Bondye pral itilize l. Paske lè sosyete a rejte yon moun, se lè sa Bondye ranmase.